Fason m sonje Ayiti e fason m sonje sosyete ayisyèn nan, se te anpil fanm, fanm modèn e fanm vrèman senp epi pa t gen tout meli melo sa yo m ap wè sou entènèt la la, ou konprann sa m vle di w. Sa vle di, te vin koz nan Moses Show nou poze tout kesyon m gen enpresyon ki apwopriye pou nou konprann èske gen yon nouvèl, èske gen yon nouvo fason nou de viv Ayiti, paske nou gen anpil tan nou kite peyi a la, ou konprann sa m vle di w, petèt gen yon bagay m pa konnen, ou konprann, fè m pale avè m. Oubyen se jis paske antanke Ayisyen nou pèdi idantite e prensipal nou, se ke nou pèmèt lòt nasyon, lòt kilti entèpele nan kilti ayisyèn nan ki koz nou fè sa y ap fè tou, ou konprann? Se tankou n ap espase nou de.